Èske, tande, konbyen mennaj ou pase nan vi w deja? Depi lè w ap renmen, konbyen mennaj ou pase? M pase 6. 6 mennaj. Bonswa tout moun, jodi a se samdi 20 jen, m kontan antre lakay nou jodi a la. Se twazyèm show nou pou mwa jen an. Kòm nou konnen mwen pa pou kont mwen, mwen ak Steve Sig, sa k ap fèt brother? Sa k ap fèt patnè? Anfòm. Mwen panse jounen an te bon pou ou. Ke m te pwomèt nou sa, ke m t ap gen yon envite nan kay la avè nou, ke m batay anpil pou nou jwenn li. E n ap prezante w envite a. Bonswa envite, kòman w ye? Prezante tèt ou bay piblik la. Bonswa Steve. Se yon plezi pou mwen patisipe avèk nou jodi a. Mwen byen kontan, byen di w ap rive. Chak jou m ap prepare pou lè w rive pou m pa di non. Ok, non pa m se, non atis mwen se Ketou, men vrèman non m se Ketia Jean. Pou moun ki pa t konnen vrèman non m yo, kòmsi moun, kòmsi k ap gade m sou YouTube, ki konnen m Ketia, vrèman non m se Ketia, men non atis mwen se Ketou. Ketou, ok, tout moun tande non atis li se Ketou. E Steve, ou konnen jodi a sa fè m plezi, menm si anpil mizè, e n ap eskize nou oprè de tout fanatik nou yo, tout fan nou yo, paske pou reta nou te ba yo samdi a, e ki fè yo pa t jwenn show a avèk atan. M ap di nou mèsi tou. Pa bliye toujou fè menm travay la, abòne avèk chanèl Variété 609 la pou nou ka jwenn tout dènye videyo. Steven, kòman jounen an te ye pou ou menn? Kòman semèn yo te ye pou ou menn? Sa pa paske m pa santi nou jodi a la. Nou gen yon bèl envite, yon bèl fanm bò kote nou tou. M konnen ou pral prepare w pou poze bèl kesyon menn. Monchè patnè m, m santi m bon, se yon reyèl plezi ke pou nou gen bèl moun sa bò kote nou e jodi an la ki se envite nou. So m santi m kontan jodi an e m mande anpil eskiz menm jan ke Son Vag la di a, e samdi pase ki te nou te gen yon ti reta ke de emisyon ke m t ap lage a, so ki te pran yon ti tan, so sa m prete eskiz nou. So ou konnen tout sa ki k ap fèt, so toujou gen yon difikilte, yon fason ke ki ou te ka di ki yon jan minim, ou konprann? Men pou mwen menm m santi m kontan ke pou m prezante show sa jodi an la, so ki nou gen yon envite nou la ki so m santi m vrèman plezi jodi an la e malgre tout sa ki pase e nou pap m ap toujou di a fanatik nou yo e toujou ale avèk sou chanèl la abòne avèk chanèl la ki se Variété 609 pa bliye ban nou ban nou love la paske se jèn ede jèn jèn ede jèn e nou panse ke nou pap regrèt e jis abòne avèk chanèl la paske chak videyo ke nap lage chak samdi e pou pa pèdil ok. Ok ok Steven ou konnen kòman show a ye menn kòm se yon fi nou pa ka di fè jip ou konn sa m vle di la m pa konnen kanmenm sensèman li ka kòman yo rele bagay sa m bliye non li lè fi a kanpe lap fè ti bagay èske ou pa kapab nou envite a non nou pa fòse w si w pa kapab fè l di w pa ka fè l epi pou nou avanse nap. Kòman kòman. So wap fon ti kanpe, wap fon lè jan medam yo konn fè spò. Ti kanpe epi wap fè konsa. E tou senp, paske depi w vin nan show vag la, si w pa vag ou pa ka la non. Ok wap fè l. Anben ok. Swiv tande tout fan yo. Tout fan yo swiv pou wè sa k pral fèt la la. Swiv. Ok. Kòman? Bon sa se sa bon. Ok. Ok. Konbyen pou m fè? 5. N ap kontwole? Wi medam, n ap kontwole. 2, 3, 4, 5. Ok, bravo, bravo pou envite a. Ok, ebyen sa n ap fè la, n ap fè yon ti kanpe, apre sa n ap tounen. M panse nou tout te pran plezi nan sa envite a t ap fè a, se Ketou, yon aktris li. E Steven, M pa konnen men kòman ki plezi ou te pran nan ti pitit aksyon sa a envite a t ap fè a menn? M te pran anpil plezi. So, ti plezi m te pran se, ou konprann. Wi. Sa move anpil, sa move anpil. Alèz. Ok menn. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye menn. Nou konnen se yon aktris menn. Nou pral poze kèlke kesyon ki p ap twò long e nou p ap tèlman di avè l tou. Men envite a prepare w pou reponn kesyon. Paske, wè nan emisyon sa, li rele Vag. Si w pa vag, ou pa ka la. Premye kesyon m ap poze w, envite a, èske w vag? Ah wi. Depi m la m pa ka pa vag. Egzakteman. Bravo. M renmen sa anpil. Ok men Steeve m pa konnen e kòman sa pral ye pou ou menm paske nou gen yon bèl envite, yon bèl fi tou menn, chita nan mitan nou menn. Fè kè nou kontan jodi a paske m te pwomèt fan nou yo jodi a n ap gen yon bèl aktris avè nou. E Ketou se non aktris ou sa e di m non kisa k fòse w antre nan sinema menm? An premyè jou, se pa son bagay mwen renmen piti. Ok. Son bagay m toujou ap fè ak timoun, m toujou kòmsi la. Lè timoun gen kòmsi ti bwat orijinal nan men yo, konn fè pòz ak timoun, bagay sa yo fè. Fè grimas, ou konnen. Wi. Son bagay mwen renmen depi piti, e son bagay depi piti m viv, epi depi m gran fòk mwen antre nan bagay sa. Ok, e sa k pouse w antre. Men, ou konnen sinema Ayiti kounye a la, bagay la tèlman vrèman difisil. Kòm nou kreye yon espas pou nou, pou jèn, e pou anpil moun tou, jis nou fè l kanmenm, n ap batay pou nou al chache yon ti mwayen sou YouTube la. Men l pa fasil. Men tankou, si l pa t konsa menm, si l te rete jan l te lontan, tout ou pa fè yon fim, jis pou al fè yon pwojeksyon, pou ta rantre yon ti kòb. Men kòman w t ap santi w menm? M t ap kreye yon mwayen kanmenm pou patisipe nan ladan. Ok. Steven, sa k pase? M wè w peye men. E pa mwen menm sèl ki nan cho a non. Tou di m fè l pou kont mwen. Non, ou konnen sa deja. So, m santi m kontan Ketou paske w ansanm avèk nou sou planèt la. Jodi an la, ke m felisite w anpil so paske ou avèk nou la. E kesyon m gen pou ou, èske ou gen mennaj? Ah, wi, m gen mennaj. Ok. Ou gen mennaj Ketou. Men èske, kisa ke, èske ou ka site non mennaj ou a ke ou gen la? Èske ou fyè de sa? Wi, m fyè de sa, men m pa wè ki rezon pou m site non l. Ok, se e volonte moun nan li ka pa vle site l. Ok. Sa vle di, m pa vle di sa m ap di a. Sa vle di, ok, ou gen mennaj. Poukisa? Poukisa? E rezon an sa, sa fè m di. Gen yon anpèchman ki enpeche w bay non moun nan ke w renmen an. Fò w fyè de moun ou renmen an, cheri. Kanmenm fòk envite a fon ti pale. Fò w fyè. Fòk envite a pale. Non, ok, m pa gen pwoblèm avèk non w pap bay la. Èske lanmou inik? Si l, wi, bay yon solisyon, wi non. Wi ou non. Si l pa inik, wi poukisa? Bay yon rezon, yeah. Si l inik, wi poukisa l inik? Jis, osi senp ke sa wi. Pa gen anyen pi lwen non. Reponn m reponn li menm. W ap reponn li, w ap reponn li Ketou. Se yon atis serye w ye. M konnen lè w nan sèn, e fan yo pa bliye tou. Al Sou Royal Production, ou wè sou chaîne YouTube sa, so w ap jwenn pil bagay yo. Al veye. Kòman non feyton an rele? L'influence de mes parents. Nou tande? L'influence de mes parents. Èske nou tande? Bon se yon non yon pwojè l genyen. E nou mèt siveye m fè montaj nou ladann. Ok. Ketou, di yon bagay kanmenm. Wi, ok. Èske lanmou inik? Wi. Poukisa l inik? Sa! E ak sa w gen pwoblèm nan? Poukisa l inik la? Ou gen pwoblèm nan? Wi l inik. Bon, m ka chwazi, bon m di w, wè bon m di w. Wi, m ka chwazi di l pa inik wi. Ou ka mande m poukisa. M ap annik di w lanmou pa inik. Paske lanmou, menm si w renmen yon fi, de twa jou w ap byen viv avè l, epi lòt semèn nan w tande de bagay pete, nou bay vag. M ap sale sou tak sa wi. Wi Steve. Men fò toujou konnen lè gade konn mache. Sa ka rive, sa ka kraze nèt. Non, pa gen lanmou ki pa gen. Paske lanmou pa fini vre. Ou konprann sa m vle di w? Sa fè di pa gen. Depi w renmen l pa kraze. San ke mennaj ou a, mennaj ou a ke lanmou gen pou l arive. avè l sèl ou pa pataje l a lòt moun? Non. Ok. Èske w dakò? Bon, depi se. Mwen si m ap gade m danje. Ok, n ap pwolonje la. Prepare w, ou pral jwenn tankou chak nou ouvè ti sijè sa, epi w al jwenn kesyon ki pral apwopriye avèk lanmou. Sa w fè, sa w pa fè, bagay sa yo. M panse w prè, paske Steve pral fou a kesyon. M konnen w prè la. Wè l ap souri, li pral prè. Ok, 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 ok. Ketou, kesyon m gen pou ou, premye kesyon ke m gen pou ou, èske, tande, konbyen mennaj ou pase nan vi w deja? Depi lè w ap renmen, konbyen mennaj ou pase? M pase 6. 6 mennaj. Sa k nan vi w la aktyèlman la fè 6. Ok. Verite? Èske verite w bay? Wi. Ou kwè verite? Bon, ou trè vag. Ok. Ou pase 6 mennaj deja. Ok. Èske moun ki te pèdi w lan, èske se avè l ou ye kounye a oubyen nan 6 mennaj ou pase yo, èske sa w avè l la aktyèlman la, èske e li menm ki te pèdi w ou pa? Non. Se pa li menm ki te pèdi w? Ok. Premye moun ki te pèdi w la, pou ki rezon ki fè ke ou te rive vize ansanm avè l? Pou rezon m te di sa. Li te vin rete nan moman ke m pa t renmen zanmi li te konn fè. M pa t renmen zanmi an epi li te renmen mwen, te renmen mwen, men m te renmen. Jan di nou la ke tou. A vle di nou pap ka pwosede yon aktris konsa. Non, paske nou menm nou bwè ti dlo nou bwè anpil. Nou bwè anpil. Non, gen goute. Non, nou bwè. Non, nou menm e pa goute, nou bwè menm. Nou bwè. Men e pa toutan, e pa toutan non. Yeah. Lè nou di nou bwè anpil la, se pa tankou kleren. Vrèman. Ok Ketou, nou santi nou kontan. Ok Steven, kòm m wè e envite a menm, so m pa konnen si e premye fwa li patisipe nan yon emisyon, nan yon show konsa, li yon ti jan timid, nou ka eseye konprann sa. E tout fan yo tou ka eseye konprann sa. Men envite a, mwen menm, ti kesyon pa m yo trè lejè. Èske manman w pa konn ba w pwoblèm pou yon mennaj ke w genyen oswa w fè? Non, li pa konn ban m pwoblèm. Li pa konn ba w pwoblèm? Ok. Di m non, ou pa konn viv de mennaj alafwa? Envite a pri. Èske ou pa konn viv de mennaj alafwa? Kesyon se wi non de. Ok. M sonje yon lè m te gen de. Ou sonje yon lè ou te gen de? Kòman ou sonje? Wi ou te gen de! Mwen pa ka sonje yon lè ou te gen de. Ou te gen de. Wi m ka konprann men m sonje yon lè ou te gen de. M te gen de men m pa t ka jere. Ou pa t ka jere de mennaj la? M te lèse yo. Ok men sa k te pouse w fè l menm? Se mwen ki te jwenn ak tout. Gen anpil ka konsa vre. Èske, m ap reflechi, èske si m ta yon fi, menm si m toujou di yon fi depi m avè l m pa tankou jan nèg yo tèlman romantik men ti afeksyon lè w ansanm avè m nan m ap men ba ou l. Non, tande, tande Son, gen yon pwoblèm tou lè ke ou gen yon, pa egzanp la, lè ke ou gen yon mennaj oubyen tankou la ou marye ou lakay ou. A vle di, menm si ou marye ou lakay ou, a vle di fi a Bon diferans ant mennaj de tankou ou jèn gason pou mennaj bagay sa yo, ou lakay paran w lakay paran w epi ou marye avèk fi a, sa son lòt bagay menn. Sa son lòt bagay. Fi a ansanm avè w menn, sa son lòt bagay. Tande sa m pral di w la. Pi souvan ou konn wè, pa egzanp, ou konn wè fi a, pa egzanp, li gen mennaj li, oubyen li gen mari l, li nan kay ansanm avè l, oubyen li chwazi twonpe l. Wi, li chwazi twonpe l. Kisa ki koz li twonpe l? Tande, sa vle di, si ke moun nan, fi a li menm, pa egzanp, ou konn wè ke yon fi, li pa gen pwoblèm anyen, sa vle di mari l ba l tout sa l gen bezwen, li gen machin li pou l sòti, li gen bèl kay li. Sa vle di li pa gen pwoblèm ryen, li pa gen pwoblèm anyen. Ou konn sa m di w la? Li pa gen pwoblèm anyen. Sa vle di, moun nan li menm, fi a li menm li chwazi twonpe l. Kisa k fè l chwazi? Paske gon rezon ki fè l twonpe l. Sa vle di fi a li menm li pa bezwen sèlman tankou la, li pa bezwen sèlman tankou la, byen, tankou la byen materyèl, byen materyèl pou m di w, sa vle di l ap byen viv. E dènye mo m ap di nou, monchè m ba nou ti konsèy sa a. Lave men nou, met sa, baboukèt. Jan moun yo renmen di la, met baboukèt la. Fòk nou pale kreyòl avè nou pou nou ka konprann. Se Ayisyen nou ye. Met baboukèt nan bouch nou. Envite fou moun, m konnen nou gentè di, nou pap tande m. Talè ou wè w di konsa, ou toujou nan lari. Non, m toujou nan lari, men baboukèt mwen toujou nan bouch mwen. Oh, m pa ka kite baboukèt la. Ou konn sa, baboukèt mwen toujou nan bouch mwen. Se sa. Epi ankò, koute tout otorite sanitè yo mezanmi. Otorite sanitè yo, koute yo mezanmi. Ou wè maladi sa? So, nou ka wè m ap ri, nou ka wè, men pa jwèt. Li danje anpil. Pwoteje tèt nou. Mwen m pwoteje tèt mwen anpil. Fòk nou evite foul moun. Menm si m sonje yè m al nan yon tounaj mezanmi, moun m wè kouvri m bò lari a, m sezi. M pè wi. Yo m pè wi men. M sezi men, m sezi. E kè m te kontan osi. Paske sa m ap fè a m wè moun yo enterese de li. Si nou pa ka rete non men. Nou pa ka rete, nou pa ka rete paske moun yo alèz. So, e kisa pou moun yo fè ankò? Lave men nou, konprann? Lave men nou, epi pa bliye abòne avèk chanèl la. E sa map tann nan men w. Se sa esansyèl la, abòne avèk chanèl la ki se Variété 509. 509, nou tande? Abòne avèk chanèl 509 la, Variété 509, epi pataje l. Envite ti mennaj ou, ti fanmi w, oswa ti boubout ou, oswa boyfriend ou osi, paske m konnen nou medam yo, nou gen anpil sa. Mezanmi, kameramann nou an. Mezanmi. E anvan n ale nou, fè nou big up. M pa konnen envite a, ou pa gen kenn moun. Pa gen moun nou w ap salye la. Pa gen moun m ap salye. Okenn moun. Envite a pa gen zanmi non. Ok. Okenn zanmi menm. Sa vle di ou pa gen zanmi, ou pa gen okenn moun w ap salye. Wè moun menm, wè si, envite a, wè si m te nan plas ou. M ta di w pa bliye. Moun m t ap gen pou m salye la. Wè 609 la kanmenm m t ap di l wi. Non, m p ap di l. Anben m ap tande w. Salye kèlke moun ou gen pou salye la. Oh, fò m fò e pa vre? Ok, ok, ok. M ap salye de zanmi m genyen. M ap tande w. Premye a se Dalil. Men non atis li se Dalinda. Nou ka envite l nan plato a tou? Wi, nou ka envite l. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Non atis li se Valinda, m gen Jenny ankò. Tout nan pwodiksyon an? Wi, tout nan pwodiksyon an. Sa vle di 2 zanmi sèlman. Jenny, Dalinda, so nan staff Royal la, ok. Royal Moso 609, pa bliye. E nou gen yon pwojè la tou. Ou pa di okenn pwojè, ou pa di Fanny ou gen okenn pwojè non. Apre fyans la. Ou pa di okenn pwojè non? Wi, nou gen yon pwojè k ap vini. L ap vini? Wi, l ap vini. Ok, nou tande. Trè byento Fanny ap konn sa. Ok, nou pa bliye ke n ap salye kameramann nou ki se DJ Skinny k ap ban nou bon sèvis. E jiska prezan ke k ap ban nou bon sèvis. Pa bliye, nou te wè l samdi a, li te la. Li te la. Nou te wè l kòm envite. Kòm envite, men kounya la li dè kamera. Nou te vle fè yon bagay, nou te vle prezante 3 moun ki nan staff Vag la. Ou konn sa m di la? Nou te vle prezante l, so nou te pran l kòm envite. Men l ap toujou la avè nou. Absans mwen, absans ou, se li menm ki ranplase nou. Alèz. Li toujou la. Li la, nou ka pa l jodi a, men li toujou la. L ap ba nou bèl travay. Alèz. Pa bliye Big nou, Soso, Tètè, Ti Pès nou menm, 3 bon konsèy menm. L ankouraje m anpil, m p ap ba nou manti, l ankouraje m. Epi sponsò nou. Sponsò nou, nou pa bliye Zoul. Danje! Danje. Nou atis ri, danje wi. W ap ri? Danje. M oblije ri. Ou oblije ri? Oh, m oblije ri. Se oblije ri. Jesi ankò nou pa bliye w. Jesi, ok. Nan kan nan wi. Alèz ou la dè kamera a frè w, w ap kontwole tout bagay. Nou pa bliye w patnè m, ou la ansanm avèk nou. Malgre ou pa ka bwè, ou konprann, on ti goute, lage w atè, patnè m, nou pa bliye. Paske m te nan stil sa tou. Ou konprann, m te nan stil sa tou. Ou te nan stil sa? Ah, pa di w, ou toujou nan stil sa? Non, m pa toujou nan sa. Son, poze. Fòk, non, fòk ou bwè anpil. Poze. Non, fòk m bwè anpil pou m tonbe aktyèlman la. Paske, imedyatman, depi m ap bwè, bagay sa yo, m ap bwè anpil, m ap tonbe. Fòk n ale, papa. Alèz. Fòk n ale, Fanyo, nou p ap rete. Fòk, ou konnen, fòk m di manman m mèsi anpil. Alèz, k ap sipòte nou. Gen de seri bagay, l ap sipòte nou anpil nan show a. Manman cheri, m p ap site non non, ou pa renmen sa. Pa gen pwoblèm. Depi m di manman, ou konnen se pitit sal yo. Staff ou ansanm avè w. Pa gen pwoblèm. Baw. Ok! Nou oblije kanpe la? Nou oblije kanpe la. Epi pa bliye abòne avèk Variété 609 la. Nou pa kote nou. Baw.